Salut, n ap di tout moun byenvini sou chanèl Bon Jan Info Plus la. Jodi a nou pote pou ou nan ti videyo sa top 10 nèg ki pi rich nan mond lan an 2020 an. Deja, si w renmen ide a, n ap di w bay videyo a yon like, abone avèk chanèl la si toutfwa w potko fè sa, klike sou ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi ankenn nan nouvo videyo nou yo, pataje videyo nou yo avèk zanmi w. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou plis detay. Ebyen zanmi m yo, jan ke m te di nou avan nan ti videyo sa, nou pote pou ou top 10 nèg ki pi rich nan mond lan an 2020. Rale ti chèz ba w, nou pral ba w enfòmasyon. Deja pou nou pa pèdi tan, n ap kòmanse avèk dizyèm pozisyon an ki se Michael Rubin Bloomberg. Misye se yon Ameriken, misye fèt le 14 fevriye 1942 a Boston, Ozetazini. Misye se yon gran òm dafè e ankò, misye se yon politisyen ameriken. Misye nan pati demokrat la depi 2007. E ankò Michael se te 98 tièm mè de New York. Michael se yon diplome de yon gran inivèsite ki se Johns Hopkins Harvard Business School, e relijyon misye se Judaïsme, e ankò Michael se fondatè de Bloomberg LP, qui est une société de services et d'information financière, e daprè youn nan pi grann magazin entènasyonal ki se magazin Forbes, ta fè konnen ke Michael aktyèlman la gon fòtin ki egal a 54,8 milya de dola ameriken, e misye se dizyèm nèg ki pi rich nan mond lan an 2020 an. Nou genyen an nevyèm pozisyon Larry Page, de son vrè non Lawrence Edward Page. Misye fèt le 26 mas 1973 a East Lansing, nan eta Michigan, Ozetazini. Misye se yon gran enfòmatisyen ameriken e misye se cofondateur du moteur de recherche Google, ke jounen jodi a tout moun nan tout kwen ap itilize. N ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou nèg sa yo a tout zanmi li ki kreye yon motè de rechèch konsa kote ke kèlkeswa sa nou gen bezwen an, nan nik tape li sou Google, yon moman enfòmasyon tonbe sou nou. Ebyen, Larry Page aktyèlman la gen yon fòtin ki evalye a 65 milya de dola ameriken e misye se nevyèm nèg ki pi rich nan mond lan. Nou genyen an uityèm pozisyon Carlos Slim Helú. Carlos se yon Meksiken e Carlos fèt le 28 janvye 1940 o Meksik e Carlos est le Mexicain le plus riche du monde e misye se yon òm dafè e Carlos se yon milyonè libano-meksiken e ankò Carlos se pwopriyetè du Grupo Carso ak anpil lòt antrepriz ankò tankou América Móvil ki se premye antrepriz de telekominikasyon ki an Amerik Latin nan e nan tout e Amerik lan e osi an Ewop. E ankò li gen filyal Telmex etc. E misye se yon envestisè e Carlos se premye aksyonè de la Network Time Company e misye gon fòtin ki egal a 66 milya de dola ameriken. Nou genyen an setyèm pozisyon Larry Ellison, de son vrè non Lawrence Joseph Ellison. Misye fèt le 17 out 1944 a New York, e Larry se yon gran òm dafè ameriken e ankò Larry se cofondateur de la firme Oracle Corporation, connue pour offrir des logiciels liés au système de gestion de base de données et au célèbre langage de programmation Java, JavaScript, ki se yon langaj de pwogramasyon ke pwogramè yo konnen sa byen. E aktyèlman la, Larry Ellison gen yon fòtin ki egal a 68 milya de dola ameriken e misye se setyèm nèg ki pi rich nan mond lan an 2020 an. Nou genyen an sizyèm pozisyon Amancio Ortega. Amancio fèt le 28 mas 1936 a Busdongo de Arbas. Misye se yon òm dafè espanyòl e misye se kreyatè de la marque Zara e fondatè du groupe textile international Inditex. E ankò misye se fondatè de anpil lòt tankou Bershka, Confession Goa, Uterqüe e Fundación Amancio Ortega, etc. Misye se l'homme le plus riche d'Espagne e ankò misye se l'un des hommes les plus riches d'Europe. E ankò misye envesti nan lòt domèn ankò tankou misye envesti nan imobilye, nan otèlri e elektrisite eksetera. Ebyen aktyèlman Amancio Ortega gen yon fòtin ki egal a 78 milya de dola ameriken e misye se sizyèm nèg ki pi rich nan mond lan an 2020 an, daprè magazin Forbes. Nou genyen an senkyèm pozisyon Mark Zuckerberg, de son vrè non Mark Elio Zuckerberg. Misye fèt le 14 me 1984 a White Plains a New York. Misye se yon gran enfòmatisyen e chèf dantrepriz ameriken. E Mark Zuckerberg est le cofondateur de Facebook ke jounen jodi a m kapab di nenpòt 99 pousan moun nan ap itilize Facebook maten midi e swa. E misye se aksyonè majoritè, prezidan direktè jeneral. E m ap raple nou ke Facebook sa a n ap itilize chak jou an te kreye an 2004 pa Mark Zuckerberg e se koyekipye etidyan a linivèsite Harvard University ki se Eduardo Saverin, Dustin Moskovitz e Chris Hughes. Se 4 potorik gason sa yo ki te panse, reflechi, travay di pou te arive kreye sa nou rele Facebook ke jounen jodi a tout moun nan mond lan prèske ap itilize. Ebyen, misye gen yon fòtin ki evalye a 78,8 milya de dola ameriken e misye se senkyèm nèg ki pi rich nan mond lan an 2020 an. Nou genyen an katriyèm pozisyon Warren Buffett. Grand òm sa a fèt le 30 out 1930 a Omaha e misye se yon òm dafè, antreprenè e an menm tan envestisè ameriken. E yo sounome misye L'Oracle d'Omaha e yo fè konnen ke Misye te fè pati de nèg ki pi rich nan mond lan depi nan kòmansman venteyinyèm syèk la e jis kounya misye nan pami nèg ki pi rich nan mond lan e misye se yon demokrat e yo ta fè konnen ke misye se fondatè de plis ke 10 antrepriz e a 32 zan misye te fonde yon sosyete de tekstil ki rele Berkshire Hathaway ki se youn nan antrepriz misye ki te founi l anpil milyon de dola, e misye ekri anpil gwo liv tankou Invest Like a Billionaire, Warren Buffett on Business, etc. E misye te fè yon deklarasyon a plizyè repriz, misye fè konnen ke lè li mouri pou yo bay jiska 99 pousan nan fòtin li an a dè zèv charitab, fè don avèk yo, e m panse se sèl milyonè ki fè yon milyadè, padon, ki fè yon tèl deklarasyon konsa. Si w ta konnen youn, wa fè m konnen nan kòmantè la. E misye se katriyèm nèg ki pi rich nan mond lan avèk yon fòtin ki egal a 90 milya de dola ameriken. Nou gen an twazyèm pozisyon Bernard Arnault. Misye fèt le 5 mas 1949 a Roubaix, dans une famille industrielle. E misye se yon òm dafè fransè. E misye se aksyonè majoritè e le prezidan direktè jeneral du groupe de luxe LVHM. E misye se patwon de la marque LV Louis Vuitton ke anpil moun fè foli pou li. E misye se l'homme le plus riche de la France. E misye gen yon fòtin ki egal a 108 milya de dola ameriken. Nou gen an dezyèm pozisyon Bill Gates, ke le grand Bill Gates ke tout moun konnen depi lontan, moun ki te pi rich nan monn nan se te Bill Gates. Ebyen, depi 3 zan ki sot pase yo la, yo retire premye a nan men misye, misye an dezyèm pozisyon. E jan n konnen l deja ke Bill Gates se yon gran enfòmatisyen ameriken, misye se yon antreprenè e piyonye dan le domèn di mikwo enfòmatik e an 1975 a laj de 20 an, Bill Gates ak zanmi l Paul Allen te fonde la sosyete de lojisyèl de mikwo enfòmatik e nou konnen l deja se misye ki kreye Microsoft ansanm avèk tout zanmi l Paul Allen e fò m raple nou ke misye pa aksyonè majoritè ankò nan Microsoft depi 2014. Ebyen aktyèlman la misye gen yon fòtin ki evalye a 112 milya de dola ameriken, misye se dezyèm nèg ki pi rich nan mond lan. Anfen nou genyen an premyè pozisyon Jeff Bezos. Pòtorik gason sa fèt le 12 janvye 1964 E misye se yon antreprenè e envestisè ameriken dans le domaine de la technologie et du commerce. Et Jeff Bezos est le fondateur principal, actionnaire et président directeur général d'Amazon. Kote ke jounen jodi a, prèske tout moun nan mond lan ap itilize Amazon pou yo achte, rete lakay ou, pase kòmand ou, kòmand ou vin jwenn ou. E malgre yo fè konnen ke misye te fè yon divòs ki koute li 34 milya de dola ameriken, misye toujou kenbe tèt klasman an la depi 3 zan konsekitif, youn dèyè lòt, misye kenbe tèt klasman an la. Ebyen, aktyèlman la, Jeff Bezos gon fòtin ki evalye a 125 milya de dola ameriken. Ebyen zanmi m yo, se la n ap mete yon bout avèk ti videyo nou an. Mwen te kontan pou m te ba w tout enfòmasyon sa yo de top 10 nèg ki pi rich nan mond lan. Ebyen si w te renmen ti videyo a, n ap di w pou kite yon like pou nou pataje li avèk zanmi w konsa pou chanèl la li menm menm kab ale pi lwen. Ebyen n ap di w babay, a la pwochèn.